l santi. Ayiti! Pa gen pwoblèm. Siliyiz, ban m di w, wè m vin la a pou yo wè sa w ap fè m nan. Ou rete konsa, ou voye yon pakèt zonbi tou nwa ap vin kote mwen, ap ekri bagay nan ekriti nan mi, epi n ap voye m al kase vit machin. Se pa ou menm pou fè sa. Wi, manman. Sa w ap fè la, l ap rezaye nan fès ti kalanm. Nou konn kote l sòti? Ou voye yon pakèt zonbi nan fès ti kalanm. Pou kabrit yo ou fè m sa, Siliyiz. Èske m konn al nan fwam a ou? M konn manje manje a ou? Enben m vin yon kote pou yo wè, pou yo wè sa w ap fè m nan. Nou wè kiyès? Nou wè kiyès? Li se Ayiti ou ye w ap fè m sa nan Florida. Nou wè kiyès? Nou wè kiyès manman? Nou gentan wè kiyès manman? M wè wi. M wè. M wè pou, m wè pou. Èl wè? M wè fò mennen l ka doktè. Timoun an nou jwe, nou bouke. Oh oh! Ay pa Bicha? A k ap fèt la granmoun? Oh! Tanpat la mwen kòman w ye? Oh oh! Bicha, ou genlè tèt granmoun nan pati avan kò l. Ah T-Vice! Oh oh! Pase la, e vag lavi k devan w lan la, e granmoun. Si li zo di w pou m ba lavi vag, di i mèt manje kabrit yo, mèt vòlò yo, men m pa ba lavi vag. Mezanmi, tèt granmoun nan pati mezanmi. Di Siliyis sa. Men se Siliyis wi k ap voye zonbi yo ki pran fòs la. Ok. Youn nan bagay ke mwen menm m ap di w, rezon ki fè m poze w tout kesyon sa yo, se paske tankou ke nou kapab detèmine ke w gen sa w rele yon twoub bipolè, sa nou rele an anglè a bipolar disorder. Ok, ou pa ka dòmi, sometimes ou ka ou ajite, sometimes ou kapab ou depressed tou. Ok, se sa fè ou wè tankou w ap tande, se sa nou rele alisinasyon. Ou kapab tande, ou kapab wè. So, se yon ti pwoblèm ki fasil pou nou rezoud. Ok, so sa nou pral fè la madam, m pral ba w yon preskripsyon pou ale nan famasi, w ap pran medikaman an, w ap ba l medikaman an chak jou. Chak jou, epi mwen menm m ap fè w tankou nan yon semèn ansanm avè l. Si gen nenpòt ki pwoblèm, nenpòt ki side effect, ou ka toujou rele klinik la mande pou ansanm avè m, I will be more than happy pou m ede w. Ok? Ou tande Bicha, w ap pran medikaman chak jou. E donk, si sa ta rive m, si sa ta rive m ta rate yon grenn tou, èske madanm an ka pran youn nan plas mwen? Yo fò w pran l chak jou, se konsa ke mwen menm m ap ka ede w. Pa sote jou. Chak jou, ou leve, ou pran medikaman an, epi mwen menm m ap kontan pou mwen. Rache. Ou mèt retire yo, yo tounen ankò. Filis! Konpè! M nan peyi a. Ou pa anonse m anyen non. Enben, m fè w sipriz. Silis, monchè, m mande w padon. M mande w padon paske tout dènyeman yo, m te gen yon ti pwoblèm manntalo-manntala ki t ap deranje m. M pa tande w vrèman, m pa tande w, m pa tande w. M panse se ou ki t ap manje m. Se lè m ale kay dòktè, yo di m ke se te lòt pwoblèm ke m te ganyen. Mezanmi, konpè, m pa t ap fè w sa, mezanmi, vye mwen, mwen, wi. Rimat medikal mete m kòrèk kòrèk. Monchè, m ta pral fè w mechanste pou anyen. Di Rimat medikal mèsi. Mèsi, di Rimat medikal. Vwala, Rimat medikal yo di w. Rimat medikal. Ok, ban m ede w non konpè. Ebyen wi, se vye raje sa yo la depi w tande ou mèt retire yo, yo tounen pi rèd, vye tomat yo la. Kòman ou ye papa? Yo di m kabrit yo gentan ap fè pitit wi. Kabrit sa yo mezanmi se mèlba sou mèlba. Yo la y ap plenn, yo la, yo la y ap mèlba. Yo pa met kapòt. Ban m ri non. Ede mwen granmoun, ede mwen, ede mwen, ede mwen. Vye ti berejèn sa li ta leve deja men raje a kenbe l la, kenbe l nan fòs. Berejèn sa m pral lage wi konpè. Ah wi mezanmi konpè adje, m pa tap kite w ale de men vid non. Oh, voye makomè a kap rele m la. Wouyy. Alo. Kòman w ye la makomè? A pitit nou la, nou la, nou la. A ou konnen nan kisa m te ye la avèk Bicha pitit, ou konnen nan kisa m te ye a Bicha. Men wi, Bicha te gentan byen grav nan men m wi sè m. Men wi a pwoblèm mantal la l te genyen an. Humm. Oh, Bicha te gentan ap pale pou kò l, Bicha menm pran lari, se moun k ap jwenn Bicha nan lari, rele m. Men wi sè m, depi Bicha pran lari, menm kon di l pa t ko di, li wè machin ap kouri dèyè l tout bagay. Wi sè m, pwoblèm sante mantal li gwo pwoblèm li ye wi sè m. Wi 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 li t al Ayiti okontrè sè m nan se ou konnen li t al wè avèk Siliis, se Siliis ki regle tout bagay anba a pou nou, se nan men tè nou yo ye, kabrit nou yo ye. Men wi frè m nan te gentan fè mesye a lè midi e mesye a k ap manje l wi. Wi. Non ou konnen depi moun nan konsa yo toujou di se moun Ayiti k ap fè l. Wi sè m nan. Oh oh se yon moun ki banm referans remak medikal. Mè wi lè m ale doktè Reno esplike Bicha lè Bicha ap di l kisa l wè kisa l santi li esplike Bicha sa k ap pase Bicha epi li mete Bicha sou medikaman. Mè wi sè m fè si ke m bay Bicha medikaman l mè wi on time epi depi lè sa Bicha get better wi l kòman oh wi li fè anpil mye li fè anpil mye sè m nan. Okontrè menm mwen menm la tou m rele yo m mete yon apretman avè yo paske strès ap tiye m ou konnen m gen 2 semèn depi m leyòf m chita anndan kay la wi strès ban moun anpil maladi pitit e pa tout bagay ki dyab non wi sè m mete yon apretman avè yo mwen menm tou pou m al tcheke sè m nan paske m santi anndan kay sa kòmanse twò cho pou mwen strès ap pote m ale. Ni mwen menm tou madanm, ni mwen menm tou cheri m kontan tande w. Ok cheri, pa fache avè m, m ap pase wè nou tande. Enben ok makomè, pa gen pwoblèm, n ap pale. Ok sè m, salye tout moun. Dakò cheri. Babay. Ya. Ok, m ap di w sa. Bye. Baby. Kounya nan ki baby m te ye avè w? Kounya Bicha, kounya w vini soti Ayiti, m al deyò wè pòt lan, ou pa menm pran tan pou met malèt yo anndan, ou lage malèt yo la, ou kouri w pati. W al nan fanm ou. Cheri, poukisa se nan fanm ou di m ale? Tandiske m sot nan Hallmark la, wè, m sot achte ti sirèt natirèl candy pou ou, pour tu. So, se tèlman ou prese pou w al achte sirèt natirèl ki fè manje m fè depi m maten kite pou ou m konnen w ap vin sot Ayiti tou grangou, kounya la w pa menm ka ret manje menm pou w al nan fanm, moun sot humm se nan Walmart l ap travay. Wi se sista, se ma chérie, ma chérie. Bon, ban m di w yon grenn bagay. Kòman m ta ka fè manje pou w annik parèt la, menm bobo ou pa bobo, en, en, epi ou annik pran m a gra, en, san rete pli. A ki apeti m ta pral ka manje manje sa, en? Se pa dèyè m non w te ye, si w te bezwen bobo, w t ap rantre anndan kay la. Anpi cheri, m sot Ayiti, m vini la, en, m ap rechefli tout pandan m lòt bò a, m di ke m kite madanm mwen k ap dòmi pou kont ay sou yon kabann, m vini la pou m ba w bon jan enfeksyon. Epi e konsa w ap aji? Se konsa m ap aji, se mwen k gen pwoblèm nan la. Enben, se ou k gen pwoblèm nan ak tout matematik la. Ou kouche nan kabann. Yèswa, ban m ba w bagay la byen, w ap pale, w ap di ou wè m gen kenpòt jwenn 12 mennaj, w ap tire pye sesi sela. Ki mennaj sa? Hein? Ki mennaj sa? Mennaj ki gen nan telefòn nan. Ou gen nenpòt de twa fanm. De twa fanm? M konnen yo. De twa fanm? 24 è tan m gen depi m soti Ayiti, kote m gentan jwenn de twa fanm sa? M chanje kou nou ye la. Wè menm kapòt ou pa jwenn anndan kay la ankò. Nan kisa w chanje a Bicha? M chanje! M chanje vi m kounye a depi lè doktè Reno nan Rimat Medikal fin byen jere m nan tèt an m klin, m rechefli on lòt fason. Ou reflechi on lòt fason. M vin renmen w plis. Sa vle di moun sa t ap moumoumoum nan telefòn nan la se imajinasyon. Tout sa se sistèm cheri. Se ma chérie wi. So e mwen k gen pwoblèm nan. Ou chaje pwoblèm. Paske tout mennaj sa yo wap pede di nan dòmi an la. Men kounye a la ou rebanm koze a la ma chérie. Tèt la pa kòrèk. Sa ka rive, sitou ou pèdi travay ou, yo lay off ou, m ka konprann sa. Ok. Maladi kache pap jwenn remèd. Se pou sa, menm jan w wè m t ale nan Rimat Medikal pou doktè Reno te banm bon jan konsiltasyon, kounye a la m anfòm kon 9 pwen, m vin santi m renmen w plis. Tèt la merite yon ti tune up, menm jan m te malad la, m te aksèpte pou m al pran medikaman m nan Rimat Medikal, yo konsilte m, an ale nan Rimat pou m ye la. Kounye mwen gen pwoblèm. Ya wi se so, nan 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 tou mete rad sou ou, ann ale tou konsa. Rimat Medikal li ye cheri. Oh, pa pèdi. Monchè, m pa konn jwe a moun tande papa. Bicha. M wè yon tèks sou tab la ki make mwen renmen w anpil. Kiyès ou renmen anpil konsa? Enben mezanmi, se yon moso papye m t ap ekri pou m di moun yo sou rezo sosyo yo jan ke m je t'aime yo anpil paske yo sipòte chanèl Tonton Bicha a. N ap di yo toujou kontinye sipòte chanèl la, subscribe, anpi like, anpi pataje. Epi m manke fè zen avè w pou granmesi wi. Donk zenmi, m konn sa w bezwen, kabann ou bezwen, ann ale.